Membre de BED. BED. Tande byen, wi. Tiré au sort aux séances publiques. De kisa? Parmi les trois membres du BED. E li pouswiv pou di, faisant fonction de président du bureau et ceux des autres membres. Un avocat et un magistrat professionnel, tous deux tirés au sort selon les formalités suivantes. Ann al wè ki fòmalite yo ye. 1, les avocats siégeant au BCED sont tirés au sort sur une liste soumise, sur une liste soumise par le ou les barreaux de l'ordre des avocats. E pa sa CP a voye ba ou a non, sur la liste envoyée Franchman, Wally. Par les barreaux. Franchman, mwen jennen. Ekoute, bon m ap di w, bon bagay la fini. Ou pa ka fè sa. Bon vagabondaj la fini. Non, e pa serye. Ou pa ka fè sa. Vagabondaj la fini. Ok, mèsi, dakò. Ok. Comme il y a insuffisance de juges, Ok. Ou mèt pale, ou mèt pale, pa okipe jounal, ou mèt ale, ou mèt ale. La séance du jour est reportée. Il n'y avait pas de séance. À une date ultérieure. Il n'y avait pas de séance. Mèsi. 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 Mesye yo pa vin sou plede, yo sou yon lòt bagay. M pa konn sou kisa yo ye, yo menm ya di nou sou kisa yo kanpe. Bon, kòm ekip mesye sa yo k ap fè dezòd nan lari a, genlè yo alèz pou yo fè dezòd, pou yo voye wòch, met dife nan machin moun, paske gen yon tolerans o nivo di gouvèneman ki pèmèt y ap fè sa. O nou menm, nou voye senpati nou bay tout moun ki viktim nan bann dezòd sa yo ke moun yo konnen yo pèdi, y ap fè brile machin moun, bay moun kout wòch, tire bal. Paske m ap di yon bagay byen, Jovenel, yo mèt adisyone tout, yo mèt adisyone tout vwa yo, yo fè ansanm, yo p ap ka rive nan wotè Jovenel Moïse ye a. Demach yo a se yon demach ki vwe a lechèk de tout fason. Ce qui est fait est fait. E m ap di nou de surcroît, se gouvènman pa yo, se CEP pa yo, se manm BV pa yo, nou menm, nou, wi m di l, Reynold di l, se verite. E ke m ap di nou lòt bagay. M ap di nou bagay byen. M ap di nou bagay, ou pa wè, se chèf dezòd yo ye. O, ou pa wè? Yo ta mande, yo ta tann nou fin pale, epi yo pale. Bon, gade konpòtman yon avoka. Gade konpòtman yon avoka pou mwen konstate l. Donk, mwen menm, mwen di ke gon bann biwo nou pa t menm genyen reprezantan ladan yo. Yon bann biwo, notamman, si n di m pa nan yon kote, Bèlfontenn 1, Bèlfontenn 2. Donk, mwen menm, mwen di ke Jovenel, li prezidan, li prezidan nèt. Sa k pa kontan, pran kanntè.